Pa bliye, nou te gentan nan pati sa deja, nou gentan mete sponsor, nou gentan mete sponsor, se sa. Epi nou lock yo, nou pral mete kounye a non DJ ki ap pèfòme yo, jou an, dat event lan. Ok, so, kounye a, premye bagay ke n ap fè, se kijan n ap rele l, nou gentan konn non an se Graphic Design Summer, n ap pase l anlè, pou nou mete l anwo nèt. Ok, boom, ok, nou mete l anlè epi n ap deverouye li pou n ba li lòt fòm ke n vle. N ap fè yon ti konsa, ok, Graphic Design Summer. Sanble S lan pa majiskil, n ap met S lan majiskil, se sa vre. Summer, ok. Vwala, Graphic Design Summer. Vwala, epi nou pral ba li yon, n ap mete yon ti shapes pa anba l, shapes lan ke n ap mete an. M pa konnen, n ap mete l kòmsa. M kwè l ap bay mwen k ap gouvène li. E pa li k ap gouvène. Ok, Graphic Design Summer, n ap pase tèks la anlè l. Ok, epi kounye a n ap pran, n ap kenbe, n ap verouye li. Epi tèks lan, nou pral bay tèks lan koulè paske li pa parèt, paske li an blan. Ok, se ki koulè n ap itilize? Bon, nou konnen koulè sa a, donk, nou itilize koulè sa a. Se, ok. Graphic Design Summer. Ok, donk sa vle di, kounye a n ap verouye grafik lan, nou ap pran ti kadreman oubyen bagay lan, nou prale, n ap fè yon ti redwi li. E si nou ka diminye nan size nou, 66. Ok. Graphic Design Summer. Bon, m espere ke yo wè l la, wi, ok. Si m mete l an koulè nwa tou, èske l p ap mache? E se nou k ap fè l, ok. Donk, se mwen k ap fè. Ah, sorry. Sa m seleksyone an, se fon an, se pa fon an m bezwen, se tèks. Ok, se tèks lan m bezwen, si m met tèks lan an nwa. Color nwa, se li parèt. Graphic Design Summer. E n ap seleksyone tèks lan ankò, nou prale mete l an bold pou nou wè stil, n ap di bold. Ok. A di m wè la l pi mache. N ap kite l la, Graphic Design Summer. E kounye a, nou prale verouye li, nou pral mete non mesye yo, mesye dam yo. Se pa mesye sèlman, se mesye dam yo. Ok, resan. N ap mete, oh, I'm so sorry. Èske n pa t gentan retire fon baki an? Bon, m wè si erase color ap retire tout fon an. Li pa retire. Ok, dezole, nou p ap met baki la. N ap prale premyèman, n ap pran Tony, Tony Mix, ok. Nou wè li la, l san fon. N ap met misye la. Epi n ap fè sa. Nou met misye tou piti la, foto l. Epi n ap mete fanm nan nan mitan. E twa gason. Nou met fanm nan la. E, ok. E, nou ka pase fanm nan pa anba tou, wi. Anba Tony Mix. Bon, mwen, ay, so sorry. Pase la telefòn nan. Bon, sanble la. Ok. Vwala, ok. E n ap verouye Tony Mix epi pou nou ka bay fi an, pou nou aranje Rutshelle. Ok, pa panike w. E si w wè foto an konsa. Ok, kounye a nou ka fè l pi piti oubyen DJ Tony Mix, nou bezwen w pi piti tou wi baz. Tony Mix. Ok. Epi nou pral mete yon lòt DJ. E tou sa. Mechanste, se li menm. E n ap fè kwoki imaj. N ap mete l konsa. N ap pran tou a la konsa. E nou ka eseye fè sa. N ap eseye vire misye. Se pa la. Ok. Ya, nou vire misye la. Epi n ap pase l anba Rutshelle. Se pou nou. So, li pa bon jan n mete l anba Rutshelle la. Nou mete l konsa toujou. Ok, n ap desann misye. Ok, nou deja mete l la. Sèlman, e m pa renmen jan epòl li an ye an, se nan kwok imaj lan. E n ap kite l sou sa. Vwala. E m pa renmen jan ponyèt li parèt la toujou. N ap kite li nan fòm nòmal lan. Fòm nòmal lan se te 4-3. Je pense que 16-9, 3-2, 4-3, 1. Ok, n ap fè sa. N ap fè sa. Ok, nou mete l nan size nòmal deja l te ye a. Ok, vwala, nou manke yon sèl moun la ki se DJ ke n te ba lan, Baky. Gen imaj Baky la de fwa. Sa e mechanste. Baky, ok. Kounye a, kisa n ap fè? N ap ba yo epi n ap toujou fè save as project. Oh non, non. N ap fè save change. Sa vle di tout sa nou fè yo la. Se pa mwen ki ap play li. Ok, e pa mwen ki t ap play li, sa vle di se mizik lan ki play pou kò l. Donk sa vle di nou pa ka fè sa paske se yon ads li ye. Paske depi w pa peye, e, ok. Ok, vwala. E n ap fè yon ti, so, e pa sa n ap fè, n ap fè edit. N ap fè yon ti bagay li la konsa. Ok, nou wè li. Epi n ap avanse li, n ap fè sa. Ok, donk, nou gentan wè la, nou gentan gen kèk ide. Ok, malgre ke foto pa nan mitan nou. La nou ka kòmanse mete DJ yo. Wi, dezole, sa m sot fè a pa, ok. N ap tou ba l verrouye l pou l pa deplase. Nou pral mete tèks, n ap mete DJ ki ap vin nan yo. N ap di se, oh, m ap di DJ, sèl DJ, ok, gon DJ ki se Tony Mix, DJ Tony Mix, ok. Epi nou gen atis Rutshelle, nou mete Rutshelle, Rutshelle. Ok, Rut, ah, sa moun sa fè sa? Rutshelle, Rutshelle, ki se yon atis, nou mete atis, ben m pa konnen chantè Baky. Nou mete, gon lòt ankò ki se Mechanste. M pa konn si se konsa non ti nèg la ekri non mwen. Si m gate l, n a di m gate l. Mechanste. Ok. Donk konsa, epi n ap ba li koulè, koulè sa. Donk li p ap mache, n ap ba li nwa. Epi pandan nou fè sa, nou ka diminye size lan tou. DJ Tony Mix, n ap fè kopi. Paske se yon sèl DJ. Ok. Lòt moun sa yo se atis yo ye. Sa se DJ a. E, ok. La, n ap mete atis. Nou fè l konsa kò pou atis, ou menm si w Si w pa ba li, w a mete pa w. Paske nou vle l trè, trè kout. Epi kounye a nou ka jis vin la, nou ekri yon lòt tèks ankò, n ap di se envite. Ok, envite, epi boum. N ale nan tèks, nou pral chwazi yon tèks ki vrèman, bon, mwen. Nou chwazi sa, epi nou mete envite. E nou te ka mete l an majiskil nèt. Sa w panse? Nou fè sa. Nou mete yo an majiskil nèt, ok. Epi n ap tou bay dèyè l la yon koulè, n ap di background. E background nan bon koulè. E si nou renmen li. E n ap fè sa. E Envite, ok. Koulè tèks la n ap ba li, n ap bay tèks lan koulè konsa, ok. Epi n ap pase bay sa anba, ok, boum, ok, envite, epi. Ok, nou mete envite, nou mete DJ Tony Mix. Ok, n ap chanje size DJ Tony Mix lan, epi pa size non. Wi, n ap ogmante yon ti size. Epi n ap chanje fon an tou. N ap ba li Montira sa. Epi n ap prale nan sa. E m pa vle met twòp tèks non. Men n ap mete menm fon an. Fon ke n sot itilize la, ki se Montira, kot Montira sa, altènativ. Ok. Ok, vwala. Baki, Rutshelle, Tony Mix. Ok, vwala. E kounye a, nou ka mete Tony Mix lan isit. Ok, vwala. M panse ke la nou plizoumwen. E, ok. Donk, kounye a nan menm sa la, e kisa n ap ajoute, nou di, kounye a se dat l ap fèt la. Kounye a dat, nou mete summer, epi nou kapab ale la, nou mete dat, konsa. E bon, mwen si m met sa, èske l ap monte? Size. Ok, nou ka jis met, ay. Nou ka jis mete sa la. Ok, nou met dat. Malgre li make July la, men se pa dat lan sa. Se, e nou k ap met dat nou. Ok, n ap mete dat lan, 20, 22. Rive 24 avril, ok. Epi n ap chwazi yon fon tèks ke nou sot itilize ki se Montserrat sa, altènativ. Epi n ap ba li yon ti size. E size. Ok, 22. Ok, e n ap efase bagay sa, n ap mete dat pito. Epi n ap ba li yon lòt fon. Sèt fwa si n ap ba l Montserrat. Montserrat Extra Bold. Ok, epi n ap koulè. N ap ba l yon koulè nwa. Epi n ap ba l yon shadow. E, n ap ba l yon shadow blan. Epi n ap diminye size lan. Ok, e 22. E 22 a nou ka mete l nan yon lòt size, paske m pa renmen jan l parèt la. M plis renmen, ban m wè, m wè gwo bol sa, ok, gwo bol sa, m pa gentan wè ki gwo bol m pran non. Fon an, resan, Se Global Regular, ok. Global Regular, nou mete l ladan, epi n ap tou fè copy pou n pran 24, n ap di o 24 la, konsa, 22 o 24. Kounye a, ay, dezole. Kounye a pozisyon, se vin avè l la. E pandan n vin avè l la, 22, sa l ap fè la? Ok, nou gentan wè la, 22. N ap diminye size sa. N twouve l twò gwo. Nou mete l la, epi n ap vin a 22 a, pou sa l ap fè sa. E n ap diminye size li toujou, paske l twò gwo, 48. Nou mete l a 33. Epi n ap ba li pozisyon la. Epi n ap tou ekri yon ti tèks pou n di o. 22 o 24, ok. Tèks sa n ap ba li yon fon Montserrat. Mwen wè ki Montserrat ke n ap pran. Montserrat Alternative. Epi n ap vini nan pozisyon, n ap desann li a ti flèch sa. 22 o. Epi n ap tou mete l yon koulè nwa. Tèks o an. Ok, 22 o 24, sa a te 33, size li. N ap vini nan 33, 32, 33, epi n ap avanse l anlè, n ap ba li pozisyon, n ap di moute, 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 epi n ap fè avanse, avanse anba o an. N ap di l la, la pou rete, epi n ap fè yon ti desann li, n di l ret la. Ok, dat 22 o 24, kounye a n ap ekri mwa ki se avril. Ok, avril, epi n ap ba li Global, sa ke nou te sot itilize toutalè an. E resan, Global, sa, upload, ok. Epi n ap fè pozisyon, n ap di l desann, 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 desann. Ok, nou desann li, nou desann li, nou desann li, nou desann li. E nou fè sa la. Ok, dat 22 au 24 avril. Vwala, m panse ke la, n ap mete l an nwa. Ok, dat 22 au 24 avril. Donk, se konsa la, nou gentan fè tout bagay sa yo la. Donk, kisa nou rete ankò? Nou kite la 3 atis. E, bon, nou ka gwoupe sa yo ansanm, dat yo, yon fason, pase yo menm kote, epi nou ap prale nan mitan sa la. Epi, ban m wè sa n te fè avè yo. Ok, nou ba yo, nou mete ti kadna, non sèlman nou fini, men nou prale nan mitan sa la, n ap fè 1, 2, 3, paske se dat lan, avril, o, 2, epi rive nan dat, epi n ap peze nan mitan sa la, ki make Are you sure to merge the object selected? Epi n ap fè ok. Vwala. Kounye a li fè yon sèl. Ou wè sa la, m ka deplase li an blòk. Si m vle, m ka fè yon ti diminye l an blòk pou sa. Ok, nou gentan genyen dat lan pou event lan. Kounye a se pri an kounye a. Ok, donk kounye a mete pri an, konbyen kòb ke l ap ye. Rantre, nou sou 18 minit la. Donk, nou poko fini, n ap kanpe videyo an la, epi nou pral jwenn rès pati an pou nou kapab fini l. Epi setup li, mete tout rès enfòmasyon ke nou dwe mete, nimewo telefòn, etsetera. Epi lè fini pou n save pwojè a. Bon bagay, e n ap kwaze nan pati anba, kote ke nou pral fè finisman nèt.